Nou prezante la pou popilasyon kapab wè mennaj jèn polisye sa ki gen 29 an ki rele Marx Colby Maxi, polisye udmo, 24èm pwomosyon. Ensidan malere sa rive lendi 8 me ki sot pase a nan vilaj Solidarite, kote ke nou jwenn kò polisye sa atè e sou rezo sosyo yo nou te kapab wè imaj yo. E dcpj arete mennaj li ki se yon jèn ki gen 22 zan ki rele Wendy Emmanuel Pierre Gilles e li deklare ke se li menm ki tiye polisye a. Poukisa w tiye Colby? Nou te nan kont. Ki kont ke w te gen avèk Colby ou tiye l? M te gentan di Colby m kite l deja. Eksplike kijan w tiye l. Fè a pase lendi an. Nan vilaj Solidarite la, nan chanm ou, pa vre? Wi, nan chanm mwen, wi. Ok, dakò. Blòk 3 zè, pandan m sot dèyè yon bòl, m ap rantre lakay mwen, m al dèyè kòb machin m ka. Pale pi fò. Blòk 3 zè, avan 3 zè, li te ka nan 3 zè mwen, m wè Colby pandan m kanpe devan bò lakay mwen. Li pa kanpe non, m pral dèyè yon bagay. Lè m wè Colby ap pase dèyè yon moto. Li rele Wendy, m pa okipe l. Li di Wendy, m pa okipe l. Li di manmi cheri, m pa okipe l. Li antre nan lakou a, grann mwen te chita nan lakou a, li t ap lave. Li salye grann mwen, nou antre nan salon an, n al pale. Lè la m di grann mwen la, m p ap fè bri non. Li di enben cheri, ann antre nan chanm nan. Lè n rive nan chanm nan, n ap pale. Li di m kite w wi Colby. Li koupe m yon souflèt. Li ba w souflèt? Wi, li ban m yon souflèt. Kounya la, li retire mayo sou li, ni zam ni, ni bous li, li mete l nan pòch soulye ki nan chanm mwen an. Li bo m, m pran bo a, m tiye l. Li souse bò kou m. Kounya m di pa gen anyen w ap fè m la ki pou fè m tounen ansanm avè w. Li di o o, m konn bout madanm mwen wi, lè madanm mwen nan kont ansanm avè m e konsa nou toujou rekonsilye. Kounya l al kouche sou kabann nan, do touni. M leve, li wè m leve, li panse se deyò a m ap sòti. Leve m leve, men dabitid li toujou montre m kòman pou m bagay zam li an. Ah, li toujou montre w kòman? Pou m bagay zam li an. Lè m wè l retire bal la o kanon, li peze gachèt la, li ban m 3 bri. Kounya mwen menm m leve, m al pran zam nan, m fin retire bal o kanon an, m mete l bò tèt li. Lè m peze gachèt la pou te tire m tire. Kote ou ba l bal la? Nan tèt, nan ki bò? Nan tèt li, nan men m li mouri. Epi l jwenn kò a e. Mwen k lage l atè a. Avan l mouri, li di, O manmi, poukisa w fè m sa? Men, waw. E kijan w santi w kounye a? Mal. Ki laj ou? M pral gen 22 zan. Ou lekòl? M nan pral lekòl an septanm si Dye vle. Ki klas? Segond. Depi ou renmen avèk li depi konbyen tan? Konbyen tan ou gen avèk li? 2016. 5 jiyè k ta pral ban m 2 zan. 2 zan avè l. Kot paran w? Pa gen manman, m pa gen papa. Ou gen timoun avè l? Ak grann mwen, li fè m retire 3 pitit pou li. Dènye pitit m retire a yon pitit 4 mwa. Se pa amou, se pa kisa ou tiye l la? Madmwazèl, pa amou, pa kisa ou tiye l? Se jalouzi. Men gade, ou di ou rann ou kont ke se tire ou tire l, pa vre? Wi. Ou wè bal la, kijan ou fè konnen bal la o kanon? Non, kòm dabitid li toujou montre m kòman pou m retire. M fin retire grenn bal ki anlè a deja wi. Ya mwen m al peze. Ou abitye manipile zam sa a, san pwoblèm? Li montre m kòman. Li montre m kòman pou m bay li. Kounya lè m mete l bò tèt li, bal la e tire l tire. Lè ou di se tire l tire l, sa vle di se pa sa w t ap fè. Non, e pa sa m t ap fè. Kisa w t ap fè? M te fè yon sòt de presyon. Ou t ap fè presyon sou li? Wi. Ou t ap fè presyon, peze gachèt la pandan w fè presyon an? M peze gachèt la, e tire l tire.